Gwo bonjou, bonswa pou tout fanatik Bob Promo Haiti. Jodi a nou gen ansanm avèk nou Katèl majistra komin Karis la e ke nou pral fè yon ti pale e konsènan aktivite ki gen nan komin nan. E jis avan nou ap pase avèk prezantasyon Katèl majistra. Bonjou tout moun, non pa m se Fils-Aimé Jacqueline, mwen menm se moun nan komin Karis epi lokalite Kafou. Yon gwo bonswa tout moun. Mwen menm se Gregory Lucien, mè adjwen alyas Ti Grèg. Bon, mwen m se Jean Baptiste Fritzner, mè adjwen de la commune de Karis. Ok. Alò, premye kesyon e pou nou kapab ouvri deba a, alò konsène e dlo a. Alò, popilasyon Karis la ap soufri avèk pwoblèm dlo a, sa gen anviwon 8 ane. Aprè vizit nou fè nan kaptaj dlo a e ki se yè, e ki konsta nou fè e ki solisyon konkrè administrasyon an prevwa pou rezoud pwoblèm dlo sa? Bon, nou menm, e nouvèl komisyon sa nou te fè le deplasman pou nou te pou nou t al gade pwoblèm ki genyen ki fè ke moun nan kominote a pa ka jwenn dlo. Bon, lè nou te deplase, nou te wè gen ti neglijans pa nan sistèm nan anlè mòn e nou te ale nan Yèt, nou te wè ti pwoblèm ki te genyen, ke gen ansanm de responsablite ki pa t pran. Aprè nou te ale nan Dalmi, kote nou lè nou konstate gen moun ki pran dlo a pou regle afè bay pèsonèl yo, epi nou menm nan meri a gen dè dispozisyon nou pral pran pou n gade kòman n ka avanse, ki ti boukannen tann bouyi ke n ka ba yo, paske travay la mande anpil tan e fòk nou ta pran, e fèt patwonal la rive sou nou, sa pral pran di tan, si n ta ka di ke nou pral rezoud pwoblèm nan definitivman, men nou menm nouvèl komisyon sa, nou pran dispozisyon pou avan fèt la pou n gade si n ka bay popilasyon an yon boukannen tann bouyi, jis pou yo jwenn dlo nan wobinè yo. Ok, nan enfòmasyon ki ap sikile, e nou prevwa retabli dlo a avan 18 dawou, ki se fèt komin nan. Ki etap ki deja franchi e èske objektif sa toujou posib selon evalyasyon nou fè sou teren an yè? Bon, nou konnen pa gen anyen ki janm fasil, men se volonte k pou genyen. Nou menm nouvèl administrasyon sa a, nou pran dè desizyon pou n pote yon amelyorasyon pa rapò a soufrans, difikilte moun yo genyen nan komin nan pou yo jwenn dlo pou yo bwè. E nou bezwen kolaborasyon moun ki nan kominote a dabò, ki pou pote le bra, men la men fòt ansanm avèk nouvèl administrasyon sa a. Paske nou anvi e n ap batay, n ap goumen pou 18 out, avan fèt la ki se 17, 18 out, pou gen yon amelyorasyon nan dlo a. Se vre nou konnen l difisil, men anpil chay pa lou. N ap met men ansanm, ansanm avèk kontribisyon e lajistis e moun ki nan kominote a pou nou wè kòman n ka pote yon amelyorasyon e aprè pou definitivman pou nou rezoud pwoblèm dlo a. Ok. E m pa konnen si w ap pase mikwo avèk youn nan lòt moun yo ki ap ajoute. Alò, dlo a se youn nan pi gwo pwoblèm e moun nan komin nan ap afwonte. Ki mesaj ou ta renmen voye bay popilasyon an e ki ap soufri depi plizyè ane pou dlo a, Majis? N ap mande popilasyon an, popilasyon Karis la sitou, vin mete men ansanm avèk nou, jan m te di sa deja. Vin mete men pou n gonfle fòs nou ansanm pou n wè kòman moun Karis ta soti nan sitiyasyon ke yo ye a. N ap mande moun Karis yo pou yo kapab mete tèt ansanm avèk nouvo katèl sa, epi pou moun Karis ka jwenn dlo pou yo bwè, paske nou konnen dlo se lavi. Si pa gen dlo, nou pa gen anyen nou ka fè. San dlo, nou pa ka viv. Dlo se lavi. N ap mande tout moun an jeneral pou mete men ansanm avèk katèl meri sa pou nou kapab fè dlo koule nan wobinè moun Karis. Mèsi. Ok, mèsi. E se te Bon pou mwen Ayiti avèk Katèl Mario Sakarisa. E si gen youn nan nou ki ta gen yon dènye mesaj l ap voye, kisa l ta va ye? Ebyen, kisa l ta va ye? Nan men anpil chaj pa lou, nou gen dlo yèt la. Nan vizit mwen ak majistra Frisner Jean Baptiste te fè, sa se yon pwoblèm otorite ki pou rezoud li. Dlo Dalmi an, n ap mande yon ti pasyans, men dlo yèt la se pwoblèm otorite ki te gen. Nou menm katèl majistra sa, n ap pran pòz otorite nou pou n rezoud pwoblèm yèt la, paske dlo yèt la pa yon twò gwo pwoblèm ki fè popilasyon ap soufri konsa. Mèsi bokou. Bon, mwen menm nan non nouvèl komisyon an, n ap di tout moun, nou pral pran de desizyon ki ka fè moun, ki ka deranje moun, men lè se yon kominote w ap dirije, se ou menm ki pou pran desizyon k ap bon pou kominote a. Sa vle di nou lanse yon mesaj bay tout moun ki pran, ki gen dlo a pou regle a bagay pèsonèl yo, espesyalman dlo yèt la, pou yo libere l pou nou. E n ap gen lèt n ap voye bay moun nou estime, moun nou wè ki kenbe dlo a an otaj pou swit nesesè si pa gen yon desizyon ki pran. Epi nou menm kòm otorite, n ap pran desizyon an favè kominote a. Ok, mèsi tout moun. Se te Katèl Majistra Karis la nan mikwo Bon pou mwen Ayiti. Tchaw.